Frè m, sè m yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn, konbyen fwa pou mwen di nou, depi imigrasyon parèt sou nou, depi nou pap gen tan sove, pa kouri. Se kite yo pran nou. Gen de kouri n al kouri se pou granmesi, gen de kouri n al kouri se al fè kò nou pase mizè pou granmesi. Depi ke imigrasyon parèt sou nou, depi nou wè nou pap gen tan sove, pa kouri, pa al bay tèt nou pwoblèm. Mwen konnen ke Ayiti pa bon byen wi se vre, men se peyi nou. Depi ke yo pran w, se la ke y ap voye w, san difikilte, san pwoblèm. Mwen konnen Ayina pa bon, gen move sant, pase yon jou, 2 jou la, li pa bon. Ou pral soufri, yo pap pote manje pou nou. Mwen konnen tout sa yo. Men, eseye tou, lè ke nou nan lari a, mete rad sou nou. Osinon, nou mèt lakay nou, nou gentan konnen nan ki peyi ke nou ap viv. Depi nou lakay nou, nou fin benyen, mete bon ti rad sou nou. Paske nou pa janm konnen ki jou, osinon ki lè, imigrasyon kapab ateri sou nou. Nou genyen demwazèl sa la. Nou wè ki kòman l ye. Imigrasyon ateri sou li nan blòk 8 è pou 9 è nan maten. Li te avèk ti bout bagay. Ou gentan wè ke ou pap ka kouri, ou pap ka sove, paske nèg yo anpil. Ebyen te gen yon rivyè ki tou pre lakay li a, kisa l fè avèk tout ti bout bagay sa ke n ap gade sou li a, li ateri nan rivyè a, l kouri. Ebyen nèg yo kouri dèyè l jiskaske yo pran l. Yo menm arive chire yon pati nan enteryè a. Nou kapab imajine, gade byen e ki kòman l ye, anlè l yon ti kras bagay, epi anba yon ti bagay tou kout. Yo pral pran w, yo pral mete w nan yon pil gason. Hein? Sa se yon wont ke l ye. Sa se yon gwo desepsyon. E yo pap menm bay demwazèl la tan pou l ta chanje l. W ap wè kote ke dam sa ki kenbe l la, li pa ba l chans pou li al mete anyen sou li. E m panse ke nan menm moman ke yo ateri sou li a, li te gen dwa di, ba l mete yon bagay sou li olye ke l t al kouri, al fè kò l pase mizè pou granmesi. Men, sa vrèman pa bon. Ou gentan konnen ke ou pap ka sove, men poukisa w kouri? Ou konnen ke y ap kenbe w, poukisa w kouri? E lakay ou y ap voye w. Pa bliye yo pa avanse lakay ou ke ou t ap viv. Se la ou te fèt depi w piti. Se la ou te fèt, se la ou vin grandi. Jiskaske ou arive kite l, ou ale an Repiblik Dominikèn. Sa vle di kèlkeswa jan sa ye, voye ou tounen, w ap kapab viv lakay ou. W ap kapab manje. Se la ke ou te ye avan. Si ou chwazi kite Ayiti nan 20, 25 an, 30 an, w al viv an Repiblik Dominikèn. Men pa bliye se Ayiti ou te fè tout tan yo, ou te toujou manje, ou te toujou bwè, ou t al lekòl. Bondye te moutre w kòman pou te fè. Men poukisa ke nou toujou pè lè ke nou, imigrasyon ap kouri dèyè nou, nou pèp yo pa voye nou anba. Dèfwa se nou menm ki lakoz ke yo maltrete nou. Nou konnen nou pap gentan sove. Ebyen nou kouri, nou fè yo bouke. Pran yo pran nou se move kalòt, move souflèt ki ap lage nan po tèt nou. Li pa bon konsa. Li pa bon. Epi toujou konpòte nou byen. Toujou mete rad sou nou. Nou pa bezwen ap sòti pou nou abiye nou. Mete ti rad nou sou nou. Paske si tout fwa imigrasyon ta ateri sou nou, yo pran nou, pou yo pa voye nou ale avèk ti bout kolan. Pou yo pa voye nou ale avèk chòt. Toujou mete ti rad sou nou nòmal. Se te zanmi w, Yonel. Si tout fwa ke ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Abòne kounya pou w kapab rete konekte avèm.